Non pa m se Sayou Art. Pa bliye pita, 6 è, randevou a pa lòt kote sou paj Josué Kannay la avèk kou montaj videyo, videyografi gratis ti cheri. Pa bliye rele lan nimewo sa a pou nou rezève plas VIP pa nou an. M ta renmen w fè pati de pepinyè kannay la. Hum! Gwo bagay. pa m se Sayou Art. Pa bliye pita, 6 è, randevou a pa lòt kote sou paj Josué Kannay la avèk ou. Montaj videyo, videyografi, gratis ti cheri. Pa bliye rele lan nimewo sa a pou nou rezève plas VIP pa nou an. M ta renmen w fè pati de pepinyè kannay la. Bon bagay. Non pa m se Sayou Art. Pa bliye pita, 6 è, randevou a pa lòt kote sou paj Josué Kannay la avèk ou. Montaj videyo, videyografi, gratis ti cheri. Pa bliye rele lan nimewo sa a pou nou rezève plas VIP pa nou an. M ta renmen w fè pati de pepinyè kannay la. Bon bagay. N ap di yon gran bonswa avèk chak moun ki la anba live la. Jodi an nou pote yon spesyal OBS Studio. Jodi an m pral fè live la nan yon fason trè swa pou nou. Yon fason ki trè pwofesyonèl. Sa vle di m ap fè tout bagay la devan w. Ok, m ap fè tout bagay la anfas ou. Just mete w sou men w epi pou pran bèt. Ok? Rete anba live la, sa ap itil tout moun paske anpil moun toujou ap mande m pou mwen ba ou fòmasyon an live, kit se an prive, kèlkanswa fason an. Mwen vin ban nou jodi an teknik pou nou fè yon live. Ok, teknik pou nou fè yon live. Sa m pa sipoze ap fòse yon moun ni pataje, ni kòmante, rete anba l. Sa w pa konprann, poze kesyon pou mwen ede w. M ap salye Jackie Chen, m ap salye Fleurmont, m ap salye Fleurismont, m ap salye Anis, m ap salye tout moun nèt an jeneral. M ap di nou rete anba live la, mwen vin bay yon espesyal. Pou m kòmanse, n ap gade imaj mwen an ki deyò la, mwen santi mwen yon jan twò blanch. Tande? La a, m ap ban nou teknik pou nou fè kou. N ap salye Evens Aristil, m pa wè w menm. Ok? La, mwen vin fè yon live pwofesyonèl anfas nou. Zafè yon moun, si ke ou pa stabilize w anba l, ou pa tou pwofite jwi sa m ap bay la. Sa, se ou menm. Sa fè lontan y ap mande m pou m fè yon, pou m ba yo, pou m fè yon kou pou yo jwenn teknik kòman pou yo fè live OBS. Ok? M potko janm bay li, jodi a m ap fè nou kado teknik sa. Ok! Nou pral derape. Mete nou nòmal. Sèjousi tout moun bezwen fè live. Tout moun bezwen fè live sou Facebook. Si m vin fè live sa la, ou pa ranje kò w pou pran l, ou pa pataje, konnen ou pa renmen tèt ou, ou pa renmen sa m ap fè a. Pataje l pou plis moun pou plis moun wè l, ok? Ok, mwen pral fè live la la. Ok, la pa egzanp, mwen santi kamera m on ti jan blanch. M byen kwè nou wè sa. Ok, mwen just ap fon ti diminye iris mwen nan kamera m, al nan kamera m, mwen peze yon logo. Lè m bay, lè m ap bay fòmasyon sou, lè m ap bay fòmasyon sou kamera, ok, sou, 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 sou to ki rele videografi a, n ap wè sa mwen sot fè la, ok. La, si nou remake, nou wè la m on ti jan pi nwa. Mwen pral derape, baw! M pral fè e live sou OBS. Tout moun ranje kò nou. M voye ekran m deyò. La nou wè mwen voye ekran m deyò. Ok. Piske ekran m deyò, m pral di ban m fon ti diminye kamera m nan ki pou pèmèt tout moun wè sa m ap fè a byen. Ok. M al la. M pran yon ti manyen. Ban m ban nou yon konsèy. Tande sa m ap di a byen. M ap ban nou yon konsèy. Men screen ki canvas mwen an. Ou wè la, lè n ap gade sa m ap fè an sou aplikasyon an, ok, n ap gade la yo. Ok, nou wè l la? N ap gade la, n ap wè tout sa m ap fè sou aplikasyon an. M ap di nou pataje, pataje pou m moute a lo. Sa ap fè m kado sa paske mwen vin fè nou yon kado. Ok, mwen vin fè nou yon kado. Konn sa m pral fè la? Bon, mwen menm pandan se tan m sou paj mwen la, ban m fè yon ti pataje. Tan sa nou menm pataje. Fè menm jan avè m. Nou wè la? M ap pataje. Ok? An nou rann mwen sèvis lan, ede m pataje silvouplè. Ok. Nou pral kontwole sa m pral fè byen. Sa m pral fè a la ka pèmèt tout moun kapab fè yon live. Ok, sa nou wè la, sa nèg yo rasis pou li anpil. Gen moun k ap fè live yo pa janm kite w konnen sou ki sou kisa y ap fè live. Ok, men mwen menm lè m ap fè live mwen, m moutre yon moun klè men sou kisa m ap fè live paske m ap fè live edikasyon. M ap fè live edikasyon. Menm si Facebook pa renmen sa m ap fè a, lè m pale de Facebook, m ap pale moun ki sou Facebook, yo pa renmen sa m ap fè a, men mwen menm, mwen fyè pou mwen ofri nou e yon opòtinite pou nou fè kòb. M pa vin di nou, si nou bezwen fè kòb, e, e rele m sou tèl nimewo, non. Mwen vini, mwen pataje yon live, mwen fè yon live avè nou ki pou moutre nou, ban nou yon pwofesyon, kijan pou nou fè kòb. Ok! Nou wè la, la m sot, la mwen, la, la m ap diminye kamera m, n ap gade nan ti screen sa la, ok, sa m ap fè a la, se la n ap wè l. Ok, sa m ap fè sou ekran m nan la n ap wè l. Mwen vin la, mwen ap diminye. Ou wè kamera m ap diminye. Nou wè sa, tout sa m ap fè yo parèt la. Kounye a m pral voye l deyò, w ap wè li diminye la. Ok, m ap voye li trè piti yon fason pou nou kapab wè. Ok, m ap voye l la konsa. Epi mwen pran l mwen voye l deyò. Vap. Imedyatman m voye l deyò, nou voye je nou wè m pi, m parèt pi piti nan, nan, nan live la. Ok, m parèt pi piti. Se paske mwen bezwen nou tout wè sa m ap fè a byen. M bezwen nou wè sa m ap fè a byen. Ok, kounya la, fenèt sa nou wè la ki se fenèt OBS Studio a. Men kijan logo la prezante. Wè la, lè w al la, ou ale sou OBS Studio. Men ni OBS Studio. Ok? Ki se, ok? Ou wè men ni OBS Studio. Wè lè w al la, ou nètman klike sou OBS Studio a. Imedyatman ou klike, mèsi tout moun ki pataje yo, anpil lanmou pou nou, m ap di nou fèk kare pataje. Ban m love la paske m ap fè nou gwo kado. E pa tout moun k ap ban nou teknik kijan pou yo fè lives, live la. Ok, nou wè la men logo OBS Studio a. Imedyatman logo OBS Studio a parèt, si ou se ou sou Final Cut menm, ou sou Macintosh menm jan avè m, ou klike, ou fè doub klik sou li. Imedyatman ou fè doub klik, fenèt sa ap parèt. Ok? Fenèt sa ap parèt jan w wè li ye la. Ok? Jan w wè li la, fenèt la ap parèt. Kounye a la, kisa w pral fè? Premye bagay ou gen pou fè, ou gen pou kreye sèn. Ok? Ou gen pou kreye sèn. Pou m kreye sèn nan, ki bò pou m kreye l? Mwen vin la, wè la, la, sa se sèn ki la. M just fè klik goch, ok? Lè w ap itilize computer, toujou bat pou alèz ansanm avèk tout dwèt sa yo. Men, lè w fè klik goch, ok, se sa avèk sa. Wè, le pli souvan ou fè l konsa, avèk de dwèt sa yo. Ok, ou fè klik goch, tankou pa egzanp, ou mete dwèt ou sou, men kijan pou fè klik la. Ou mete dwèt, an nou di, l'index, ok, le pouce, l'index, ok, l'index, e konn sa ke m fè sa, e pou moun pa pran erè m, ok, ou fè l'index, epi kounye a w al fè la lunaire, ban m wè, le pouce, l'index, le majeur, woy, le majeur, la lunaire, ok, la lunaire, ok, m fè l'index, la lunaire, ok, la lunaire lan se li menm ki klik e dwat la. An nou di sa se goch la l kenbe. Ok, si ke ou genyen yon souri ki genyen 2 espas yo, ok, ou gen yon souri ki dekoupe an 2 yo, w ap depoze l'index la sou e klave e sou pati goch la, e goch la, ok, ok, e la lunaire la w ap depoze li sou e dwat la, ok, imedyatman w fè sa, li ap vin ba w add. Ok, ban m tounen, ban m tounen sou li pou nou kapab wè. Mwen vini nan pati sa la. E pa sa m bezwen mon vieux. Kite m la. Ok, m alèz la. M wè w cho pase m. Ok, mwen vin la. Mwen pran dwèt sa. Mwen depoze dwèt sa avan sou, ok, sou souri an. Sou bò dwat la. Ok, m depoze l. Pandan m kite l depoze epi m pran dwèt sa, m teke l baw. Ok, wè, m teke dwèt sa baw. Wè, imedyatman ou teke l, l ap tou vin ba w add. An nou di, wè, m peze l avèk sa, wè la, m sou li la, m peze l avèk sa, m peze l avèk, e an nou di, l'index sa, epi m peze l avèk la lunaire a. Baw. Wè, ou fè baw. Ay. Ok. Wè, a vle di, depi w nètman fè klik. Depi w nètman fè klik, e dwa, e klik dwa sou li, l ap tou add. Ok, èske nou konprann? Imedyatman w fè sa, l ap tou moute add la, epi ou menm, ou pa fè ni 2 ni 3, ou just e tou moute. Ok, ou just tou moute, n ap salye Olivier, Julien. Ok, n ap salye w brother, misye di mwen la, on love zanmi m. Idona, on love. Ok. E pataje, pataje. Ok, brother m, pataje. Julien, pataje. Ok, imedyatman ou fè sa, li tou ba w add. Kounye a lè w fè add, lè l ba w add la, ou klike sou li, l ap ba w yon add sèn. Nou wè la ekri sèn 3. Ok, pandan li ban m sèn 3, mwen just, m ka di m ap bay sèn sa yon non. Si nou remake, nou wè nan pati sa mwen gen sèn sa ki rele kamera. Ok, m gen sa sèn 2, li ban m sèn 3. Pandan sa ban m sèn 3, m pral chwazi yon non. Ok, pandan Olivier, e an nou di Julien tou ekri m nan, m ap ekri li Julien. M tou ekri l Julien. Ok, m tou ekri sèn sa Julien, epi mwen add, mwen ok. Imedyatman m ok, epi li tou vin parèt nan pati sa la. Si n ap gade la, nou wè pandan mwen fè ok a, mwen gen yon bò, Ok, mwen gen yon bò ki etenn. M pral ban nou egzanp lan. Gade, gade screen nan byen. Gade screen nan byen. Mwen klike sou scène 2, nou wè la, mwen gen yon gwo imaj ki parèt. Yon gwo ekran. Tout sa m ap fè la yo, w ap wè souri, wè, swiv souri a. W ap wè souri an k ap jwe sou li. Ok? Imedyatman, imedyatman mwen fè sa, w ap wè sou e, e kamera sa parèt. Lè m voye m sou scène 2, sa vle di scène 2 a, li gen kamera gwo plan sou li. Ok? Lè m voye m sou scène Julien an, ok, li black. Sa vle di scène Julien an poko genyen imaj sou li. On love, on love Renol. Ok? Scène Julien an, on love, Renol, sa k ap fèt brother m? Pitit bò lakay mwen, se yè swa m dekouvri sa. Merci Renol, pataje. Merci frè m. Le fait que ou se piti bò lakay mwen epi mwen anba live la, felisitasyon. Ok, sa vle di scène Julien an vyèj. Pandan scène Julien an vyèj, m pral voye imaj sou li. Ou wè moun Facebook mesye, si m a 50 mesye, talè a m voye je m a 54 epi pou l desann. Sa vle di moun yo pa bezwen l. Moun yo pito rele m prive pou m ba yo teknik OBS. Depi w rele m prive, lajan. Ok, nou menm ki la, rann mwen yon sèvis, pataje, moun ki vle pran l, sa k pa vle, I don't care. Ok. Ok Julien. Kounya la, m klike sou Julien. Julien vyèj. Mwen pral add imaj sou Julien an. Ok? Mwen vin la. Mwen di mwen pral fè yon live. Ki jan de live mwen pral fè? M pral fè yon live video. Ok? M pral fè yon live video. Pa egzanp, Julien pral fè yon live, l ap pase video. Men kijan Julien pral fè l. La a, nou sou scène Julien. Scène Julien an gen rapò avèk pati nou wè ki black la. Lè mwen vin la, mwen fè add. M fè menm bagay mwen te di nou talè a. Ok, m fè menm bagay mwen te di nou talè a. Ou fè klik. Ok, ou fè klik e tou lè de dwèt yo. Imedyatman ou fè tou lè de dwèt yo. Ok, l ap tou ba w add. Nou wè imedyatman m fè sa, li tou ekri add. Add la tou moute. Kounya la, imedyatman add la moute, mwen gen yon moun ki ekri m, moun sa mwen live, ok, mwen live moun sa. Ok, imedyatman mwen fè sa, epi w ap wè add la moute. Mwen just fè add. Ok, lè m mete e souri m sou add, kisa li gentan di m? Li gentan di m, li gentan prezante tout fenèt yo ban m. Li di mwen, si mwen bezwen al voye videyo sou li, ok, li di m si m bezwen al voye videyo, pou m ale sou videyo. Nou wè la li di m audio, wè, audio input capture. Yè, mwen te pale nou de in out. Yon moun ki pa pran sans in out, ou nan kòve. Ok? Wè li di w input out. Ok? Epi li di w audio out capture. Input capture, ok? Li di w audio out capture. Lè l di w audio out capture lan, men kisa li di w? Men kisa li di w? E li di w, sa vle di si m ap rantre audio, si m ap antre yon dezyèm audio sou aplikasyon an, audio w ap gade live la la. Pa egzanp, m ap antre yon mizik sou li. M ap rantre yon mikwo. Nou wè mwen sa, sa son mikwo ki la. Ok? Jodi an m chanje mikwo, paske m gen plizyè mikwo studio, ok? Sa se yon mikwo. Mwen, sa vle di pati sa li gen rapò avèk mikwo sa. Si m klike audio input la, se li menm k ap pèmèt mwen rantre mikwo sou li. Ok? M pral fè yon ti rantre pou nou wè ki plizyè lòt chemen ke l pral ban m. Men mwen p ap rantre mikwo a paske si m rantre l, bon, ban mwen, ban m fè tout bagay pou nou kapab mye konprann. Ok? Paske mwen vle nou alèz. La, mwen nan pati Julien. Ok? M ap di tout moun, pataje, pataje, ban nou love lan, e Julien, pataje, on love, ok? Mèsi le fèt ke nou la. Ok? Kounya la, mwen pral, mwen pral fè, mwen prale pou m al rantre yon audio sou li. Kounye a pou m rantre odyo a, kisa m pral fè? Mwen vin la, mwen fè select. M seleksyone sou li. Imedyatman m seleksyone sou li. Ban m fèmen, eskize, ban m fèmen, ok. Imedyatman m fèmen, mwen fè ok sou li, m seleksyone l. Li vin ban mwen sa la. Li di m audio, li di menm bagay la, audio input capture. Sa vle di, m pral fè ok. Kounye a, lè m fè ok, men kisa l ban m. Li vin ban mwen yon fenèt. Fenèt sa, men ki rapò ke li ye. M pral ouvè l pou nou wè. La, fenèt la di m, premye an ki anlè a, ki se mikwo computer la. Ok? Si m bezwen voye m sou mikwo computer m ap fè live la, m ap seleksyone sa. Li di m USB PN Sound e drive, ok? Sa vle di se mixer m nan. Ok? Sa se mixer m nan, li di m èske m vle voye l sou mixer m nan. Epi la ankò li di mwen USB digital audio. Li mande mwen èske mwen vle voye l sou kamera ki sou e video capture mwen yo, paske mwen gen, yè mwen t ap pale nou de yon sèten de HDMI. Ok, si mwen seleksyone sa, l ap prale sou, l ap ban m son kamera. Èske nou tande byen? Si mwen voye m sou USB digital audio, l ap ban mwen son kamera. Paske nan baz USB m nan mwen gen 2 USB. Sa vle di mwen genyen yon gran gran converter yo ki pèmèt ki pran plizyè USB. Se ladan mwen plouge plizyè kamera, mwen plouge USB mixer a, ok. La li ban mwen USB PN, PN nan se mixer a. Li ban mwen USB digital, digital la se li menm k ap sòti sou kamera. Sa m pa bezwen l. Li ban m USB defo. Ok, sa, e ou ka kite l konsa, li gen dwa pa resevwa anyen oubyen l ba w sa k sou computer a tou. Ok, nou gen Wirecast. Wirecast ki se yon aplikasyon ki pèmèt ou fè yon live ki se Wirecast VTry. Ok, m pa fè live sou li. Li mande m èske m bezwen mikwo sa. Mwen just fè yon chwa, mwen pa pran l sou li. Ok? Ok? Kounya la, lè li prezante m tout sa yo, mwen chwazi kiyès mwen vle ladan yo, mwen gen dwa seleksyone sou USB PN Sound nan. Imedyatman mwen seleksyone, mwen fè, mwen seleksyone sou li, mwen fè OK. Ok? Kounya lè m fè OK, li pral ban mwen yon lòt son. M p ap fè OK. L ap vin parèt la, yon dezyèm son. Ok? Wè men kote l ap vin parèt. Tout sa m ap di yo, swiv souri m. Ok? L ap vin parèt nan pati sa la, nou wè la, e bò ti kamera m nan. Wè, wè, wè bò kamera. Men li, li vin parèt la konsa. Imedyatman mwen fin kontwole son, si se son mikwo ke m ap pran, ok, si se lòt son, m voye m la. Mwen di ok, m pral sou videyo. Kounya m pral antre videyo. Videyo a li menm, videyo a ap sòti avèk son deyò. Ok, videyo a se son pa l. Videyo a tèt pa gen miksè. L ap ba w son l. Videyo a pa pran son ou wè lè w ap pale. Pa egzanp, w ap fè yon live, w ap redifize yon videyo, ou pa bezwen pè pale pandan videyo a ap pase paske tout son yo p ap soti deyò. Si nou konn ap gade entwo avan m kòmanse lè m ap fè live, tout lè sa m ap pale, m ap fè tout sa m gen pou m fè. Ok, m gen dwa pale nan telefòn, mwen di yon moun m pral live la. Ok, mezanmi m ap di nou pataje. Pandan m ap di yon moun m pral live, sa vle di videyo a gentan deyò. Ok, videyo a deyò, l ap pase, mwen menm m ap manje. Sa vle di m ap prepare m pou m vin fè live. Son an, nou pa janm tande l. Nou tande son videyo k ap pase a. Men imedyatman mwen al sou miksè m, mwen voye son mikwo m deyò. Son mikwo a kounye a ap vin parèt anba videyo a. Se paske mwen gen yon pati miksè ki ale sou aplikasyon an, se sa k fè n ap tande yon son. Ok, mwen fin, an nou di mwen fin antre yon son. Kounye a m pral antre videyo. Mwen vini la, wè la, pa egzanp, wè la, la tou, li moutre m lage yon videyo, malgre videyo a l pa defini. Ok, nou wè la chanje, malgre videyo a pa defini, odyo a pa defini, men li prezante m yon odyo. Kounye a mwen fè add ankò. Lè m fè add, m pral chwazi yon videyo. Mwen vin la, m ale pou chwazi videyo, ou ale nan media source. Ok? Kèlkonswa aplikasyon, swa w wè li ekri source media oubyen li ekri media tout kou, tout kou, li gen rapò avèk videyo klip lan. Lè m di w videyo klip, sa vle di videyo ki sou machin ou. W ap just pran l, w ap al play li. Ok? Si ke mwen ta pral fè yon live, m ta pral voye ekran m deyò, tankou jan nou wè ekran m deyò la, mwen ta prale sou display capture. La li ta pral pèmèt tout sa m ap fè, tout sa w ap fè sou ekran w, moun nan ap wè l. Ok? Si w al seleksyone display capture, l ap pèmèt tout sa w ap fè, moun nan ap wè l. Èske nou konprann? Si m ale sou, si m ale sou, ok, tit, pa egzanp, tèks, si m al sou tèks, se lè m ap mete nimewo m, jan nou wè nimewo m anba live la la. Ok, nou wè nimewo m anlè tèt live lan la, ok. Sa, si m al ekri sa la, m ka mete nimewo m, m ka mete band pasant, ou wè ekriti k ap pase anba live la, ok. Se sa tèks la kontwole. Si m ale sou video capture, ok, an nou di driver. Video capture. Video capture ki gen rapò ansanm avèk video ke n ap gade imaj mwen la. Ok? Imaj mwen se li nan pati sa, se li menm ki kamera. Kounye a kisa pou fè? Ban m al sou li pou m kapab moutre nou byen kijan yo prezante w menm si m p ap pran yon nouvo kamera. Mwen seleksyone sou li. Li vin ban mwen video capture menm jan l te ye talè a. Ok, mwen vin la, mwen fè ok. Kounye a la, li ban mwen sa, nou wè la ki se drive. Ok, kounye a la li ban mwen FaceTime HD camera. Depi w wè e to sa parèt li ba w antre faktè lan, sa vle di se kamera ki sou computer la. Ok, la w ap add kamera ke computer la gen ki ladan l lan. Ok, men imedyatman, ok, misye di son, ok, client, ok, ok, imedyatman, li ba w, ou klike sou sa, l ap ba w kamera computer a. Ok, kamera computer a. Men si m a klike sou USB kamera, sa vle di l ap ban mwen kamera ki sou HD a. E ki sou, e kamera ki sou to ki rele HDMI an. Ok, l ap ban mwen kamera HDMI an. Ok, depi mwen klike sou li, l ap al ban m kamera HDMI, sa vle di kamera ekstèn nan. Ban m ban nou, ban m fon ti ralanti pou nou tande byen sa mwen di nou an. Ok, imedyatman ou klike sou sa, swa se odyo, swa se videyo. Depi ou tande li pale w de USB, depi l di w USB, sa vle di se sa li resevwa andedan konpitè a. M te di nou tout sa li resevwa se yon in ke l resevwa. Sa vle di se yon kamera deyò li ye. Sa vle di se yon son deyò. Si se odyo, talè a l te ba w odyo, ok, SPN oubyen PN, ok, ki se odyo deyò a. Se menm jan la nan odyo, nan videyo li ba w USB kamera. M pral antre yon dezyèm kamera pou mwen pèmèt nou wè sa m ap di a byen. Ok, m ap cancel sa. M ap cancel sa pou nou kapab fin fè pati odyo e pati sa. M ap al sou videyo, apre sa m ap antre yon kamera pou nou kapab wè klè. Ok, kounya la m fè menm bagay la sou li, m ale sou sous, m fè klik, m ale nan add. Lè m al nan add, kounya m ap chwazi. Si m pran Windows Capture, Windows Capture, men kisa li ye? Windows Capture, li p ap ban mwen screen computer a. Ok? Si m al sou Windows Capture, li pa ban mwen screen computer a. Lè m pale de screen, sa vle di jan w wè ekran m ap pèt la, tout sa m ap fè w ap wè yo a, li p ap ba ou l konsa. M ap fè chwa si mwen bezwen screen Windows e screen e OBS, l ap ban mwen ekran OBS, tout sa m fè sou OBS, e OBS la, l ap ban m OBS la nèt. Si mwen bezwen ekran, pa egzanp, lè m ap fè kou Final Cut, si m voye m sou Final Cut, l ap ban mwen Final Cut. Pandan ou wè tout Final Cut mwen deyò, m ap fè tout sa m ap fè sou Final Cut la, odeyò Final Cut, m gen dwa ap fè nenpòt lòt bagay. Ok, odeyò de Final Cut, m gen dwa ap fè nenpòt lòt bagay. Li p ap janm moutre w yo. L ap moutre w senpleman fenèt Final Cut la. Windows Final Cut, sa vle di fenèt, Windows Capture, sa vle di fenèt ki ouvè a sou konpitè a. Si m gen plizyè fenèt ki ouvè, m ap fè chwa fenèt la. Chwa fenèt la pa angaje, an nou di, screen nan. Ok? Ay. Chwa fenèt la pa angaje screen nan. Mesye, gade yon danje. Gade yon danje ki rive m la. Ok? E yon bagay m toujou ap di souvan, se sa ki rive m, sa vle di m ap bwè bagay la, li fon tonbe sou, e li tonbe nan pati souri m, ok? Li tonbe nan pati souri m. Ok, wi, jan nou di an, m ta swete li pa rive nan baz teknik lan. Ok, jan mwen di nou an, e lè w fè Windows, wè Windows, bon, m klike sou li, ok, Windows Capture lan, Windows Capture lan se fenèt ki ouvè a, ou fè chwa kiyès nan fenèt ki ouvè ou bezwen yo. Ok, se sa li ye. Kounya la, mwen just di non m pa bezwen l, se videyo a m bezwen, m ale nan media source. Mwen fè klik sou li, li prezante menm fason, si m bezwen bay videyo, si m bezwen bay videyo, m ap moute sou e OBS la, ba l non, m ap ba l non. Ok, n ap big up Gito. Gito sa k ap fèt brother? On love. Pataje, pataje, pataje. Ok. E an nou di m ap bay sa rele Anis. M ap rele, m ap rele, m ap rele. Videyo sa k pral moute a Anus. Anus. Ok, m rele l Anus. M pa konn non, e pa mwen m ki te fè w Anus. Ok? Kounya la, mwen fè ok. Lè m fè ok, kounya la li di mwen pou m al chèche videyo a. Depi w wè li ekri browser oubyen browser, paske fò m di w sa, m pa pale bon anglè. Browser, browser, ok, mwen, a vle di li di w ale sou pati medya w. Lè m seleksyone sou li, men kisa l ap ban m? L ap ban mwen fenèt ki gen tout videyo, ok. La li tou montre m fenèt window ki sou computer m nan, ki bò mwen bezwen al pran imaj la. Ok, la mwen gen dwa di, mwen pral chèche l sou desktop, oubyen m pral chèche l nan dokiman, oubyen m te gen yon folder mwen te sere l, mwen pral chèche l. Kounya la, an nou di mwen ale la, m ale sou desktop. Lè m al sou desktop, sa se tout lis videyo m. Epi kounya mwen di mwen pral chèche ki bò, m pral chèche kiyès videyo ke mwen bezwen. Ok, m ap chèche videyo. M ap chèche videyo. Mezanmi, sa se yon teknik m ap ban nou pou nou fè live nan sous wi. Si nou pa rete anba l, sa se nou menm. Si nou pa rete anba l pou nou poze kesyon nou bezwen an, sa n ap fè kòve paske mwen pa ap, depi nou rele m, se ti manni an. Sa vle di depi nou rele m e lajan n ap ban m. Ok. M pral chèche kiyès videyo, ban mwen kiyès videyo, paske videyo gon semèn sa m travay sou yon sèl folder, tout sanse gen yon sèl non, sèl, pa folder non. Ok, m ap chèche videyo, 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 kiyès nan videyo ki sou desktop mwen la? Ok, ban m ekri R, ban m pran videyo R sa, ki se videyo ti demwazèl la, ban m fè ok. Ok, èske videyo sa p ap kole? Èske l p ap kole? Bon, ok, ban m fè back sou li paske li gen dwa pa konvèti. Youn nan bagay ki trè enpòtan, ban m tou ban nou poul sa. Se pa tout videyo k ap woule sou OBS Studio a san ke li pa konvèti. Kòm mwen antre videyo sa, m pral fè ok sou li, nou pral wè. Live mwen ap byen mache. Men videyo a, ou ka wè li kole. Lè m di w ka wè li kole, se paske mwen pa t ko konvèti videyo a pou l moute sou OBS. Mezanmi, m vle nou tande byen. M vle nou tande byen. Zafè nou si nou pa tou pran poul. Ok? Ban mwen Benito, Benito, mwen rete Valparaíso. Ok? Si nou pa tou pran poul la, sa se nou menm. Mwen di nou sa, e pa tout moun k ap ban nou l. E pa tout moun k ap ban nou teknik sa yo. Ok? Si ke videyo a pa konvèti pou l moute sou OBS Studio, ok, li pap, l ap play kole. Nou wè m antre videyo a la, kounye a mwen pral fè videyo a pase. Ou pral wè videyo a pran plas live la nan men m. Ou wè m live videyo la? Nou pral wè sa m pral fè epi w ap wè l antre. Pa egzanp, men videyo a la, li ekri Anis. Ok? Mwen vin la mwen fè tranzisyon. Tranzisyon nan you e nan OBS ki se switch. Lè w ap switch videyo. Sa vle di se tranzisyon w ap pase l, w ap pase l, w ap pase l. Pa egzanp, la nou wè la, ou wè si w fè sa, li se tranzisyon tou. Ok? Ou wè si w fè sa, la li tranzisyon. Ok, la m ap voye l deyò, m ap wè kijan l ap mache, èske li p ap kole. Ok, nou pral gade sa nan live la. Sa vle di la mwen voye videyo a deyò. Ok, mwen voye videyo a deyò, èske li p ap kole. La sa se son videyo a. Ban m diminye son videyo a. Ban m diminye son videyo a. Ok, ban m al tande l tou mwen menm. Ou ale, ou kite fanmi tout ap soufri. Ou vwayaje, san pati kolòn ou gen pou ale. Nouvèl sa n domine mwen. Li kraze tout manm mwen yo. Ok. Ok. La, sa n ap gade la. La, nou wè videyo a sot deyò. Youn nan bagay ki fè w ap mal pou detekte èske videyo a kole oubyen li pa kole, se paske li se yon videyo ki fèt an foto. Fòm de coupure lan, li fòk ou pwofesyonèl pou wè sa. Kijan pou wè sa? Ou pral kontwole nan tranzisyon, nan chanjman tranzisyon an, ok, w ap gen kontwòl èske foto a kole. Le pli souvan, le pli souvan, videyo a gen dwa pa kole, videyo a gen dwa kole, son an p ap kole. Son pa kole fasil. Si w wè yon son kole nan yon live, sa vle di nèt ou pa bon menm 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 menm. Sa vle di nèt la pa bon menm. Ok, la nou wè la, sa se videyo a, mwen sot voye videyo a deyò. Ok, se lè w ap fè live videyo a. Kounya la, an nou di mwen pral voye yon kamera deyò. Kijan m pral add kamera? Mwen vin la, sa se batri m, batri m te nan chaj, m rale batri m, ban m voye gwo screen mwen deyò pou nou kapab wè tout sa m ap fè yo byen. M vle nou byen wè. Ok? An nou di sa a se batri m. Ay, batri m tonbe. An nou di sa a se batri m. Ok? M rale kamera m. Men kamera m. Ok, men kamera. M rale kamera m, m ap mete batri an nan kamera. M ap di moun yo pataje, pataje, pataje. Ayisyen p ap janm renmen anyen. Ayisyen an pito. Ok, la, an nou di la, mwen mete batri m nan kamera m. Piga nou fè kè kase, pa egzanp, la lè m fin met batri an, mwen ouvè kamera, nou wè, la m ouvè kamera, wè kamera ouvè la. Lè m ouvè kamera la, w ap wè kamera ouvè. Men imedyatman, mwen pral voye kamera sou live la. Sa se vizè ekstèn. Sa se vizè entèn. Vizè entèn nan se li menm lè w ap gade pou wè imaj. Vizè entèn nan pa sanse mache an menm tan ansanm avèk vizè ekstèn nan. Pou m mache vizè ekstèn nan tankou wè la, la w ap wè li kapab mache, mwen fè meni, m ale meni, m soti sou, ok m soti sou, m soti sou sa ok, la an nou di la, wè la, la pandan vizè la an fonksyon deyò la, Pa gen entènèt la bay mèdèk la la. Pandan w wè vizè a an fonksyon la, li pap ou pap wè ladan l nan vizè entèn nan. Pou wè nan vizè entèn nan, ou kapab ale la paske kamera yo gen plizyè fason prezante, gen ki se moute, gen ki se pase ok. Ou vin la ou fè wè la l fè m klòp, imedyatman m fè l klòp, la m ap wè la ok, m ap wè nòmal. Ok m ap wè nòmal nan vizè entèn nan. Gen yon moun ki di ki adaptè ou mete nan kamera. Lè w pale de adaptè, adaptè pale byen. E imaj la ap kole se ti entènèt la ki gen ki sou lèl k ap fè ti pòz. Zipo ki po Renòl. Wi po. Entènèt lan m gon pwoblèm entènèt tou ok. Ok. Wè sa vle di kamera p ap fonksyone nan vi nan vizè entèn nan an menm tan vizè ekstèn nan. Vizè ekstèn nan li mye enpòtan lè w ap setup kamera w pou gade nan vizè entèn nan avan ke ou ouvè l sou vizè ekstèn. Le poukwa? Vizè sa son vizè ki fèt an plastik ok, vizè sa se yon vizè ki fèt an plastik ok, vizè sa se yon vizè ki fèt an plastik si nou gade la li li travay avèk solèy e ekleraj lan. Ok Ok E ki fè mwen di ki fè mwen di frè a pou l presize byen kesyon l lan mwen vle li mande m ki adaptè lè l pale de adaptè gen adaptè pou chaje computer lan Ok sa m vle w konprann sa adaptè gen rapò avèk elektrisite pou voye kouran M vle w byen presize sa w ap di an. Èske w bezwen konnen ki fòm kab ke mwen rantre, ke mwen ploge kamera m nan ki pou voye imaj? Ok, fò w byen presize l. Ok, sa vle di si n ap gade la, w ap gad vizè m nan la, w wè lè m vire l konsa, w wè lè m vire l konsa, li reflete pa ekleraj la. Ok, sa w ap gade w ap wè ti imaj, ou konprann, w ap wè l. Sa li vin pèmèt ou mal pou kontwole nivo imaj ou a. Men lè w ap kontwole nan vizè lan, w ap mye fokis. Ok, w ap mye fokis. Ok, w ap mye fokis, w ap mye travay tout sa w ap fè lè se nan vizè entèn nan. La imedyatman ou fin byen Imedyatman ou fin byen travay nan vizè entèn nan, li fasil pou ou menm pou voye l. Misye di sim. Sim ki se kat memwa, selon ou menm, jan w ap di sim, si w di sim kat memwa. Ok, e men sa w ap fè, men sa w ap fè e, e, Dayo, men sa w ap fè, byen poze m kesyon. Misye di ki kab? Ok, ki kab ou t ap di, ok? Ki se kab w ap itilize, sa pral depan de kamera nan men w. W ap al itilize yon kab ki rele HDMI. HDMI, si se mini an l pran, ok, w ap itilize mini an. Ok, tout kou se HDMI k ap pèmèt ou reti, ou voye imaj la sou ekran jan w ap gade m la. Ok Map salye Nadine Christopher salutations à toi chérie ok wè la lè w ap byen setup ou gade nan vizè entèn nan lap pèmèt ou mye setup kamera w paske vizè ekstèn nan li menm li mache ansanm avèk lè avèk solèy avèk tout bagay sa yo ki ap pèmèt ou pa twò byen wè si li yon ti jan gon ti mank de fokis fòk ou trè pwofesyonèl pou wè fokis lan. Ok bon kòm mwen pa nan kamera la epa epa jodi an epa kamera li ye konm nan kamera mwen gen pou m voye sa yo live nan aprè tout bagay ok imedyatman m fin antre kamera m m ale nan kab sa la e gade byen meni ok kòm m wè siyati an se meni ok Derosier Derosier meni ok ok meni ok frè m Derosier gade byen pou wè. M pral prezante w kab ki ap voye imaj la. M ap dedjake tout bagay paske jodi an se yon spesyal you yon spesyal OBS m ap bay. Mwen vle nou mye konprann. Ok. Tout moun gade byen. Kab sa se yon kab HDMI. Ok, kab sa se yon kab HDMI. Ki fè mwen pa prezante nou kab mini HDMI an ki fèt konplè nòmal, se paske se avèk mini HDMI an mwen ap fè live la. Sa vle di kamera k ap fè live la la, se mini HDMI an ki ploge sou li. Ok? Men, kab sa, mwen, non sèlman mwen genyen kab HDMI nòmal, mwen gen kab mini HDMI. Mwen achte sistèm converter sa, an nou di sa li pran, wè tou sa, li pran, mwen rantre HDMI nòmal la sou li, kounya la, li vin konvèti tèt sa yo. Se sa k fè w rele l converter. Sa vle di li pran gwo a l konvèti l an piti. M te mèt te gen yon ti piti HDMI piti piti piti. Wè l ap pran tout. Sa vle di sa s on ti piti ti bò sa. Sa se mini HDMI an. Ok. Si w remake men kijan l ye ban m fè l konsa pou w kapab wè l. Ok la. Ou wè lajè l. Lè w vire sou bò sa, men lajè sa. Sa trè piti. Ok sa piti piti. Ou wè lè m leve de men m w ap wè. La gen yon piti, yon gwo. Ok youn piti youn gwo. Ok konnya mwen pase l pa converter a. Men ni an nou di sa se converter a sa se kab HDMI an. Tou lè 2 sa yo menm gwosè. Pandan tou lè 2 menm gwosè mwen just vin la mwen pran converter a mwen djake li nan wè mwen fouye li nan HDMI nòmal la. Aktyèman la li vin konvèti an mini HDMI. La l ka moute sou ti piti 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 an, li kapab moute sou gwo a. Ok? Ok? Imedyatman mwen fin fè sa, ok, imedyatman mwen fin fè sa, mwen rale kamera m nan, mwen djake li ladan l. Men kamera m. Sa m ap fè a la, fanm ka fè l, gason ka fè l. Ok, fanm ka fè l, gason ka fè l, paske fanm yo fè live pase gason. Gen de sit nou gen dwa pa rekonèt, gen sit k ap bay pòno live, medam yo rèd nan fè bon live. Bon live, kamera bèl imaj nan pòno. Ok, sa vle di w ap gade la, ou wè la, mwen djake l. Mwen djake li, men ni wè, li djake nan tou sa, ou wè tou sa w wè a la ki se yon tou mini HDMI. Entènèt la, mwen entènèt la gen l ap desann la, l ap ban m èdèk, l ap plede kole. Ok, kounya la, mwen just vini, mwen pran l, mwen djake l. Baw. Mwen djake l. Imedyatman mwen djake l la, kamera a gentan nòmal. Kounya la, mwen di mwen depoze kamera m. Ban m depoze kamera m la. Ok, m depoze kamera m konsa la. Ok. Ok, kamera m depoze. Kounya la, pou mwen djake sa nan konpitè a, men sa ki enpòtan. Ou kapab genyen tout kab sa yo, se vre. Ou gen tout se vre, men gen yon bagay ou sipoze genyen. Kisa w sipoze genyen kounye a pou kab sa rantre sou konpitè a? Ou sipoze genyen yon Blackmagic. Blackmagic se yon switcher ki pèmèt ou fè yon live. Ou switch plizyè kamera. Piske Blackmagic gen dwa vann pi chè, ou pa fè swa ou achte Blackmagic. Ou achte yon Captura Video. Yon capture video. Ok, si nou gade la men ni. Ok, wè li ekri HDMI. M gen yon ekleraj pwisan lakay mwen la. Se sa k fè ou wè, ou gen dwa wè, ou pa wè ekriti an byen. Ou wè la, li ekri capture, wè, HDMI video capture. Ok, HDMI video capture lan se li menm ki pèmèt imaj la pral moute sou computer la. Ok? Pou mwen konekte l kounya men kisa pou m fè. La wè tèt sa, tèt sa se yon tèt, se yon rantre HDMI. Lè w pale de rantre ou wè in. Ok, lè w pale de rantre, ou wè in. Si m vire la, w ap wè sa ap ekri, bon mwen ki an ekri pou l pa pèd devan dèyè, ok. Si m vire l konsa, w ap wè l ekri in. Wè in. Se li menm ki pran rantre HDMI an, men kab mwen an, ok, men kab HDMI an, mwen vin pran l, mwen rantre li nan kab tou la HDMI. Kounye a li vin konvèti konsa. E, mwen wè, Reynold, ok, Reynold Lucin, misye di, èske se tout sa w ap di yo nan live ou ap fè a? Ou a. Tout sa m ap di yo nèt nan live la la. Tout sa w wè m ap di yo la. M ap fè live lan sou OBS Studio, m ap fè live la, ou wè sa, ou wè sa yo, mwen gen plizyè, paske mwen vann yo. Ok, mwen vann yo, mwen vann yo. Sa vle di, mwen genyen yo. Kab sa yo, mwen gen plizyè. Ok, pandan m ap fè live la. Pandan m ap fè live la sou li, mwen gen live mwen poko janm dekachte, mwen gen kab mwen poko janm dekachte la. Ok, èske nou wè? Ou wè kab sa? Sa se yon kab HDMI. Sa poko menm dekachte. Ok? A vle di, m ap fè live sou yon kamera, mwen gen yon lòt kamera la, mwen pa manyen. Sa vle di tout sa m ap fè yo la nèt, yo nan live la, mwen genyen yo an doub e an kantite. Ok? Sa vle di, wè, paske, ban m di w, ban m ba w egzanp menn. Moun ki poze kesyon an. Depi w ap fè live, konsèy ke m ap bay tout moun. M ap fè yon live, ya, m ap fè yon live. An misye di, èske tout sa m ap di an nan liv? Ok, liv. Ok, mwen pa poze espesyal, mwen pa bay espesyal la nan liv la, men liv la ap ba w tout teknik sa yo nèt. Paske liv la ale nan yon nivo ki pi wo. Ok, wa eskize m paske mwen di live, ok? Paske ou konnen live, depi w ekri LV, m panse se liv ou t ap di. Ok? Sa vle di, tout sa m ap di yo, yo nan liv la avèk wo nivo. Lè m pale de switchè pwofesyonèl, switchè pwofesyonèl la ki se switchè televizyon an, m pa nan ti bagay raz sa ki se ti mini HDMI sa. Sa vle di, switchè pwofesyonèl ki nan liv la, li gen anviwon 15 avèk 10 oubyen 20 sa. Sa pral depan de chanèl e chanèl HDMI l pran. E li ale pi lwen, li kite nivo chanèl HDMI an. M gen pou m prezante tout kab. M gen pou m prezante tout kab ki pèmèt yon imaj moute sou yon switchè. Mwen te di yo deja la nan live la, m te prezante yo la deja, men mwen gen pou m di, m gen pou m fè kou sou sa avèk yo nan semèn nan. M pa konnen tou semèn k ap vini. Paske pwogram nan laj. E m ap di nou, m ap di tout moun k anba live lan sa. Gen bagay si m parèt nan live la, m ap fè m poko janm fè nan live la. Jodi a m t ap pale de sa avè madanm mwen. Se paske live lan moutre m, lè w ap fè yon live, ou wè yon live gen 10 moun anba l, gen yon ti kantite moun, so gen de ankourajman ou pa jwenn. Fòk ou toujou kanpe an pwofesè, an pwofesè, an pwofesyonèl tou. Gen ti bagay mwen kite nan djakout mwen, m just ap fè kou prive avè yo. Men, gen de bagay si m vin nan live la la m ap bay, monchè, n ap wè se pa sèvo reyalizasyon an mwen gen ankò. Ok? Paske, lè w ap pale de reyalizasyon, li trè laj. Ok, tout sa yo nèt andedan liv la. Yo nan yon nivo ki depase. Sa vle di, ti nivo fè live, sa vle ti bagay minim yo ye. Ok, m ap pale de gran switchè, de reyalizasyon mizannond andedan yon liv. M ap pale de reyalizasyon yon match foutbòl. Ki kamera pèmèt imaj lan ba w wè imaj la ba w imaj la kamera rapid. Se yon kamera ki fè grenn travay sa. Ok! Guito Justin, jodi an m wè tout nèg mwen yo la nèt bòlè. Mèsi bokou mesye. Ok, an nou di, lè m fin djake sa, kounya m prale sou konpitè a. Mwen al djake li nan konpitè m. Ok, fò m fèt atansyon pandan m ap djake l la pou l pa etèn lòt kamera yo. Paske kamera son tout nèt adapte nan yon konvètè USB. Ok, kounya la mwen ouvè l. Si nou wè kamera fè vap, se paske mwen ouvè l paske sistèm konvètè m gen an m ka fèmen chak grenn USB m yo. Se yon sòt de switchè e USB. Se sak fè w wè mwen fè live la, tout sak pral fèt mwen tou anonse w. Se le fèt ke ou rantre l sou li pou pa met nan lespri w, waw, genlè se yon mas ki fèt. Ok, genlè se yon mas ki fèt. Pou pa twò pè. Ok, pou pa pè. Se sak fè ou wè mwen, tout sa kap fèt, mwen bat, mwen di wou. Bon mwen kannay Jackson Julien di w pa bliye li. Nou pa gen pwoblèm, Jackson. Jackson pa bliye w, brother. Jackson Julien. Pa gen pwoblèm, frè m. M pa ka bliye w, Jackson. E nou k t ap pale talè a, m sonje w, papa. Ok. Ok, kounya la, nou wè sa m t ap di nou talè a. Imedyatman mwen ouvè USB HDMI m nan, premyè kamera k ap fè live la etèn. Kounya kijan mwen pral rekonèt kamera? Men kijan pou al rekonèt li, ban voye ekran m deyò. Baw. Ok. La mwen voye ekran m deyò, kounya mwen pral rekonèt kamera. Kijan pou mwen antre kamera sou li? Mwen vin la, mwen fè. Mwen, ok, mwen vin la, mwen fè Julien. Paske a kamera m t ap travay la, se yon, avèk sèn ke m t ap travay la, se sou sèn Julien ke m t ap travay. Ok, se sou sèn Julien ke m t ap travay. Mwen vin la, m ap klike sou Julien. Ok. Imedyatman mwen klike sou Julien, nan Julien an mwen jwenn li gen videyo Anus. Ok. Si nou wè m di Anus, se yon patnè ki anba live la ki rele Anis. Se yon etidyan Kannay TV li ye. Lè m di etidyan, se youn nan nèg ki trè fò. Ke se youn nan nèg ki trè fò anba live la. E misye rele Anis Jonis, mwen menm etidyan yo toujou ap rele misye Anus, Anus, Anus. Ok? Gon pil etidyan se pwoblèm travay ki fè yo pako ka anba live la. Ok? Ok, videyo a rele Anus. E nou gen kamera capture lan, mwen pat ko asepte l, kounya m pral asepte kamera capture la. Mwen vin fè doub klik sou li. Ok? Imedyatman m fè doub klik sou li, men kisa li ban m. Ok? Misye di se nan tren m ye la wi pwòf la, m ap sot travay. Wè Julien. On love papa. Sa vle di gen nèg ki nan tren. Sa vle di Julien nan tren menn. E pa Julien non, Justin Guito. Guito nan tren, l ap sot travay, men li pa ka pa ban m love la. Ok, imedyatman mwen fè sa, li tou moutre mwen kamera. Talè a nou te wè lè m te moute, li te ban m kamera tou kou. Pandan li te ban m kamera senp ki se USB kamera. USB kamera se kamera ke m ap fè live lan. Ok. E USB kamera 2 se nouvo kamera ke mwen sot rantre a. M ap klike sou li. Ok. Lè m klike sou li, nou wè li ban mwen imaj lan nwa. Se paske kamera pa ouvri e li gen dwa ouvri, li p ap ba ou l. Le fèt ke USB an konekte, ok, ou konekte USB an, l ap etèn li. Ok, kounya la m ap ouvri kamera. Lè m ouvri l, nou wè la li voye screen mwen deyò. M fè ok. Sa vle di la li rekonèt kamera sa. Ok. Si nou gade la nou wè yon kamera ki ekri e set date. Ok, and the time. Sa vle di set up e dat la. Ok. Mwen just wè la, la m p ap wè, m p ap wè li. Wè la, la m p ap wè li sou sa. M p ap wè l sou vizè ekstèn nan. Men vizè entèn nan, li an fonksyon. Men vizè entèn nan, li p ap ba ou meni an. Ok, mesye. Sa vle di ou pa ka al set up yon kamera nan vizè entèn nan, paske vizè entèn nan p ap ba w meni. Ou kapab kontwole imaj ou ansanm avèk li. Ok, an nou di la, m ap avanse li, m ap al swiv setting ke li di m nan la. M ap fè back sou li nèt, ok, la m ap soti sou, m ap soti sou li nèt pou mwen kapab, ok, an nou di, mwen soti sou li. Ok, imedyatman m soti sou li, kounya la, ay, rete pou ban mwen sa baz. Ok, ok, imedyatman mwen soti sou li, rete, rete sou video sa. Ok. La imedyatman mwen soti sou li, kounya la, li voye screen mwen deyò. Ay, kab mwen kab ban m èdèk. Sa k ap pase? Ay, rete mache non frè m. Ok. Ou wè la? Ok. Ou wè la, sa se studio m, sa se ekran m. E an nou di sa se kamera, li desann, iris. Ok, tout sa yo nèt, w ap gade la, men kijan studio m fèt, sa se mixer m. Ok, tout sa yo. kab sa genlè ap ban m yon ti èdèk. Donk adè m antre yon lòt kab sou li. Ok, pa egzanp, si m di m ap voye l deyò, m ap voye kab, ekran sa deyò, gade, mwen fè sa, m ale sou switch, sou, ay, sa se, eskize, sa se videyo a ki deyò, ban mwen rit, ban m fèmen videyo a, m fèmen videyo a, imedyatman m fèmen l, kounye a se kamera ki pral antre. Ok, la kamera rantre. Ok, la kamera rantre. Si n ap gade sa la, sa se mixer, ok. Sa se mixer ke m ap travay la. N ap avanse la, sa se computer a la, nou wè live la ki sou computer a, ok. Tout sa m ap fè w la, men yo sou computer la. Ok, anlè tèt mwen la, la, sa se kamera m nan. Ok, la ou wè la. Lè w ap gad kamera a, ok, la sa se pwojektè a, ok, sa vle di w ap gade studio a la an gran, an gran konplè, ok, tout sa yo se pa ti bagay nou poko fin set up, ou konprann, la yon moun ap swiv studio m nan nòmal, ok, nou wè sa se studio a. Ok, wè la, sa se mikwo m, ban m fokis. Kamera sa se yon kamera ki sou yon zoom oto. Ok, li sou yon zoom oto, sa vle di vizè pa l la li diferan de vizè m ap fè live la. Ok, sa vle di la, jan n ap gade la, se kamera. Ok, misye mande kòman pou m pran son miksè a. Kòman pou m pran son miksè a? Ok. E an nou di, talè, m ap al ba w sa, m pral ban nou yon teknik ki kache nan kamera sa. M pral ban nou yon teknik kache ki nan kamera sa. Ban m gade lè a avan, paske mwen m ap lage a 100 mil lè la. Ok. M pral ban nou yon teknik ki enpòtan, ki trè trè enpòtan. Sa teknik sa m ap bay la, pa gen okenn lòt nèg k ap ba ou l nan pwodiksyon. Ok, pa gen okenn lòt nèg k ap ba ou l. E pa tout nèg ki konnen l tou. Ok, sa m pral fè la li rele limpia kamera. M pral moutre nou kote pa egzanp si te, si m ta dwe limpia. Si l pa limpia l konsa, ki bò, kisa pou m fè? Gade byen, m ale nan menu. Ok, m ale nan menu m. Mwen al la. M ale nan reglaj. Mwen fè sa, m ale nan HDMI. Mwen fè Ok. Ok, lè m al nan HDMI, mwen fè ok, epi mwen vin, mwen al nan HDMI, mwen fè ok. Toujou. Ok. Wè pati sa la, li te sipoze ban mwen yon sistèm ki rele, li te sipoze ban mwen yon sistèm ki pou pèmèt mwen netwaye ekran, netwaye vizè la. Ok, lè m fin, lè m fè sa la, vap, wè la, wè la, m te dwe al sou l ankò kounya la pou li te ban mwen yon pati ki pou netwaye l. Men la, sa vle di fò ba l yon driver. An nou di, ok, li pa ban m driver a, mwen moute, mwen sot sou HDMI, mwen ale sou Firmware. Ok, vèsyon, m al la. Wè, lè m al kontwole tout sa yo, ou di, wè la, li ta sipoze ban mwen l done. Wè, done. La, li pa ba ou l. Kounye a la, kisa pou fè? Mezanmi, wè sa m ap bay la la, tou pran wo wi. Tou pran wo. Paske ou konnen gon, yo toujou di w dèfwa gen de lè w wè moun nan pale anpil. Enben se lwa pale anpil la k moute m la. Sa vle di lè lwa pale anpil la moute, gen de bagay m pa ta anvi bay. M bay yo sanm pa konnen. Ok? Pandan lwa m nan moute m la sanm pa konnen an, e nou menm tou pwofite. Tou pwofite. Ok? Tou pwofite, pataje. Ok? Tou pwofite, pataje, epi pou nou kapab tou pran sa m ap bay lan la, paske sa m ap bay lan se de teknik sekrè. M te ka fè chwa, m voye l, m fè l netwaye ekran. Ok, m te ka fè chwa, m voye m fè l netwaye ekran. Non, mwen jis voye l paske gen de nèg Ayiti ki pa ka achte yon ta de bagay ki pou netwaye screen yo. Ok, m pèmèt mwen tou ba nou l. Misye di nèg Okap, mwen pase ba w love la bro, pa m pou bèl travay w ap fè a. Mèsi granmoun, on love, mèsi nèg Okap. Misye di mwen apresye. Mwen apresye sa zanmi m, genbe la. Pa gen pwoblèm brother pa m, Jackie Chan, kòman w ye frè m? Jackie Chan, afè pa m tout tan, Steven. On love. Nou pa gen pwoblèm granmoun. Ok, an nou di wè pa egzanp, la a, imaj mwen an, li ban mwen tout vye sa yo. Gade ekran, m pral moutre nou, ban m voye screen sa deyò, sa vle di l ba w tout vye imaj sa yo. Wè, gade souri m nan, l ba w vye tout imaj sa yo. Kounya la, mwen bezwen elimine tout imaj sa yo pou m vin genyen yon imaj, pou m vin genyen yon imaj lè w ap gade videyo m nan ki deyò, kamera m ki deyò, e nòmal la, ok, kamera m ki deyò nòmal, e m pral moutre nou pa egzanp la, lè w ap gad la, lè w ap gad la, ou wè kamera m deyò nòmal. Ban m moutre nou. La nan ap gade la nou wè kamera m deyò, m pa gen oken vye ekriti. Pandan m pa gen oken vye ekriti lan, m pral moutre w yon teknik si w vle pase l konsa, si ke ou pa genyen sistèm ki pou netwaye, ki pou netwaye sa ki rele HDMI an. Li rele Clean HDMI oubyen Limpia HDMI an espanyòl oubyen netwaye HDMI an fransè. Ok? An nou di mwen al la kounya la mwen voye men m sou li, mwen vin la mwen fè filter. Pati sa ki rele filtè a, se yon pati ki pèmèt ou fè e ou fè chroma key sou li. Jodi a èske èske n te vle m ba yon spesyal? Si n bezwen m ba yon spesyal, m bezwen 5 moun di m mèt la ale san kanpe. Si m bezwen 5 moun di m mèt la ale san kanpe. Nan 5 moun nan, nèg Okap pa ladan l, Jackie Chan pa ladan l, moun ki ekri la yo deja pa ladan l. Nouvo moun 7 mwen pou di m sa. M ap m ap prale san kanpe m ap moutre kijan pou nou fè chroma key. Kijan pou nou retire fwondè do nou. Ok? Paske lè a deja rive l fè boul. Li fè boul. Ban m ban nou teknik sa. Ok. La a se lis efè yo. Filtè efè yo. Ok kounya la mwen di m ap pral retire ekran sa. M ap pral retire vye bagay ekri sa yo ki parèt la sou ekran m nan. Ok vye bagay sa yo, vye bagay sa yo ki parèt sou ekran m nan. Ok ah bon poko gen moun deyò. E moun deyò m di mesye. Ok ann ale mwen fè plis. Mwen fè bon m gen lè ale twò vit an nou tande. Mwen al la m ap retire vye bagay sa yo mwen fè plis. Teknik sa m ap bay la sa se teknik pwen kache yo ye. Sa m toujou di sa. Teenager, montè, nèg ki bezwen fè stil antanke yo se gwo montè o yo se reyalizatè. Yo pap baw bagay sa yo. Ok gen yon nouvo ki gentan dim ale san kanpe Pablo dim ale san kanpe ok la gen yon nouvo ki gentan dim sa ok wè janm di nou an ti nedjè pa bann bagay sa yo nèg ki nèg ki montè jodi an ka pran pòz oh m se reyalizatè reyalizatè kisa w ye hein ok ann ale mwen fè m al la mwen fè Crop Wè crop pad. Oubyen an anglè w di cropped. Mwen vin la mwen fè crop. Lè m klike sou crop mwen fè OK. Lè m fin fè OK, mwen kontwole nivo ekriti sa. Swiv tout sa m ap fè yo byen. Premye a gen rapò avèk la. Ok M apral kontwole l paske m poko abitye avè l. La m ap pale pou nou wi, ou poko abitye avè l, w ap ple, w ap peze ti flèch anlè a, l ap moute de tanzantan. Piske mwen wè li gentan nan 40 konbyen m wè l poko moute, mwen di enben oke ban m fè yon bagay. Mwen retire l, mwen mete 100, mete, sa vle di m ap mete 1, sa vle di 150. M voye l a 150. M wè, oke 150 se bò sa. Ok, anlè a se bò sa li ye, kounya la m ap vin fon ti avanse l. Vaw. Ok. Sa vle di li retire ekriti ki sou bò, m pa konn sou ki bò nou menm nou wè l. Li sou bò goch mwen mwen menm. Ok, li sou bò goch mwen. Kounya la mwen di ban m al gen rapò avèk dezyèm nan. Mwen seleksyone dezyèm nan epi mwen fè 150 tou pou mwen. Ok 150 li twòp paske se anlè li ye ban mwen fon ti desann li pou m wè ok down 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 ok map fon ti desann li pou m wè ok map fon ti desann li pou m wè ok ok la wè ti pwent ekriti an ki parèt tou piti map elimine pwent ekriti an Men avan m elimine pwent ekriti an, gen yon bagay pou kontwole. Mwen sipoze retire kadraj sa ki o milye a. Pou m retire kadraj ki o milye a, kisa pou m fè? M prale nan kamera m. Ok, m prale nan kamera m. Mwen voye li anlè. Lè m voye l anlè, m wè li di m 1, li pran plis ke ekriti lan. Mwen just fon chwa, mwen di m ap ba li 150 lan pou m wè, m ap ba l 157 pou m wè, 157. Ok, 157 imedyatman. On ti pwen tou piti k parèt, m bay yon ti kal. La, mwen elimine l. M retire kadraj la. Ou wè sa m ap bay la? Tout nèg ki panse yo te konn fè live deja. Se vre, ou ka peye vèsyon pou retire sa, limpia, enben m ap ba w teknik pou pa peye l ankò. Ok? Ou vin la, ou fè sa ankò, mwen di m ap bay pati sa ki se bò sa li ye, m ap bay pati sa 150 lan pou m kapab kontwole l tou piti, ok, 160. Ban m ba l 160, ok, la m ap retire ti tras sa. 160, ok. Epi mwen vin la, ti pati sa, m pran l m voye l moute. Lè m voye l moute, se pati anba nou wè k ap desann lejè. Atansyon, sa m di m ap ban nou an, m poko janm bay li non. Sa m di m ap bay la, m poko fin jwenn tout moun. Mwen jwenn yon sèl nouvo moun ki di m ale san kanpe, epi m wè live la ap desann. Ale di m pa ka pral bay yon moun kijan pou fè chroma key sou OBS la, epi pou m wè li la toujou, ok. Si nou wè la men kamera sa, kamera sa se yon gwo plan ke li ye, ok. Ban m wè si m ka fè yon ti update li, paske nou wè la li gen yon black ki anraje sou li. Ok, ou wè la pa egzanp, mwen di m ap mete l nan plan, li gon nwa ki anraje sou li la, yon ekleraj. Men, la, byen fokis, tout ti tou nan figi m parèt. Lè pou detekte si yon kamera byen fokis, li sipoze dekri vizaj ou nèt. Si w gen ti tou nan figi w, tout sipoze parèt, ok, pou mye kontwole fokis ou. Ok, ok. Kounya la lè m fin fè sa mesye, m fin fè pati sa la, mwen just vin la m fè ok. M fè cancel, lè m fè cancel, men ni. Mwen kounya m kapab just ouvè kamera m. Ok, m still ouvè kamera m nòmal. Ok, la, an nou di sa yo, sa yo se mixer mwen. Ou fè ti fokis, ok, ou fè ti fokis, tout bagay, ok, wè la. La, sa se mixer m. Ok, ok. Ok. Nou pral pati nan pati kote nou te genyen yon lòt frè ki te mande kijan pou nou rantre mixer a sou computer a. Nan live la. M pral antre mixer a nan live la. Ban m ranje ti kamera sa paske mwen gentan voye l deyò. Ban m fon jan mwen itilize l. Ban m, m ap itilize kamera sa, ok, ki se sèn. Ki se sèn, ban m fon ti ranje tèt li. Fon ti ranje tèt li byen. Ok. M ap ajoute kamera sa nan live la, ok. Kamera sa ap ban m yon ekspresyon. Kòman fè plan lan parèt nwa konsa, mesye? Ban m voye l, ban m avanse l la konsa pou l ka ban mwen l. Se paske li reflete pa yon koulè ki trè pwisan dè do m. Souvan depi w gen yon koulè ki trè pwisan. Ok, ban m fokis si kounya. Fè kò m fon ti bak. Ok, sa se kòmsi se yon teknik m ap ban nou, m ap fè live la devan nou. Ok, la konsa. La lè m lage kò m la, la, yon ti jan twò fo, e pa fokis sa. Ok. Ale la mwen. Fon ti avanse pou ekleraj la toujou, paske ekleraj la parèt twòp nan figi l. Ok. Ret la konsa. Ok, yon ti kal fokis. Se mwen live la a 10 moun. Ok, la, an nou di m ap kenbe plan sa. Men plan sa. Sa se plan kamera ke mwen sot moute a nivo a, a nouvo a. N ap al, n ap travay ansanm avèk li an menm tan. Ok, la, lè m klike sou sa, m ap konnen m gen kamera sa ki se gwo plan sa. Nou pral wè kijan m pral detaye live yo. Detaye kamera. La, mwen gen plan sa ki deyò la, epi m voye m sou dezyèm plan. Ok, sa vle di la m ap frape, m ap fè live la, m voye m sou sa la, la m ap byen pase. Epi m di m pral voye m sou screen deyò, m voye sa. Bap, ok, m di m pral voye m sou screen Julien an, m voye sa. Ok, kounya la pou m antre son, men kijan pou m antre son. Ok. Misye di se Black Parents Boy. Ok. An nou di, nou pral antre son paske li deja fè 9 è 9, 9 è 9. Ok, kounya m pral antre son. Mwen just tounen back nan sèn Julien an. Sèn Julien an, si n ap gade la, li tou gen son. Ok? Mwen vin la, mwen ale nan input pou antre son sou sèn Julien an, men kijan, ou ale nan input, mwen fè add, moun ki te poze m kesyon an, sa se USB mixer a, add PNP, add PNP sound. Ok, mwen klike sou li. Lè m klike sou li, sa vle di l ap tou moute la. Sa vle di nou wè la, li te tou deja update, li tou moute. Ok, la, mwen tou moute la, la m ap frape avèk 2 kamera. Ou konprann, n ap gade, nou wè mwen gen yon kamera ki gen yon plan ki nòmal. Pa egzanp, yè ke m te bay sa, yè m te bay yon plan ki apeprè plan sa. Ok, sa vle di se sa k ap pèmèt ou use plizyè kamera, ok. E mwen vle chak grenn moun toujou kenbe sa kòm teknik. Ok. Pou chroma key, pou chroma key li fè deja, e nan ki peyi ou ye broh? Baz, nan peyi m wè tout moun ap di k pa bon an, m Chili. Mwen Chili. Men an mòd a sa m di jan di, yon pwofesè anglè, yon pwofesè anglè ki genyen sou Facebook la, misye, paj li a, misye rele Learning Language Live. Pwofesè sa, ou konn sa l toujou di? Misye di, nou menm nou New York. Ok, sa vle di, kòm yo panse se moun Chili k ap bagay, moun Chili ap mal pase, enben nou menm nou New York nan Chili an. Ok? Ok, nou Chili baz. Ok. E ban m fè yon bagay pou respè tout moun ki anba live la. M pa pral gade sou nonb de moun ke mwen te mande ki pou te di wi pou m ale nèt ale a. M pral bay teknik kijan pou retire imaj dè do. Ok, piske aswè a m ap fè yon bagay, yon spesyal, e sa k fè nou wè jan m ekri l, yon spesyal OBS Studio. M pral chanje studio ki dè do m nan. Ok, m pral chanje studio ki dè do m nan. M ap kite m sou gran plan pou nou kapab wè byen. Paske studio sa li konvèti an plizyè studio. Misye di salut, mwen apèn tande sou live la, mwen apèn antre sou live la. Li trè byen enterese m, lè live la fini mwen pral gade l, mèsi broh. Enben pa gen pwoblèm brother, Louky, Loukni pataje pou nou silvouplè. Pataje pou nou an menm tan brother. Se sèl fason ou kapab sipòte nou paske nou menm nou pa ekri cash app, nou pa ekri. E 2 kou, e 2 kou wap jwenn sou Facebook la pa ekri cash app. Ou wè la, studio m gentan chanje. Se 2 kou sou Facebook la pa ekri cash app, ki pa mete cash app, ki pa mete Zelle, ki se Learning Language Live ansanm avèk Josue Kannay, nou menm nou pa mete cash app pou bagay sa yo. Ok. Nou pral wè sa m pral fè la byen. Pandan mwen lage fwon vè la dè do m nan, ekleraj mwen diminye. Ok. Pandan mwen lage fwon ki dè do m nan, m pral fè chroma key sou li, ekleraj la diminye. Kounye a, kisa m pral fè pou mwen ogmante ekleraj mwen? M prale sou kamera m. Trè senp. Ok, mwen peze bouton sa. Lè m ap fè kou kamera, lè m ap fè kou videografi, n ap wè l. Ok, la mwen ogmante ekleraj mwen. Poukisa k fè m ogmante ekleraj? Mwen ogmante ekleraj se paske nan nivo mwen pral fè chroma key a, vizaj mwen sipoze gen bon ekleraj ki pou pèmèt imaj mwen netwaye. Mwen ap salye tout moun ki kòmante anba live la, mèsi pou love lan. Yon sèl fason nou kapab ede Josue Kannay, se rete anba live nou, pataje, kòmante, ban m love. Depi n ban m love, m ap reflechi plis pou m bay pil bagay. E nou gon frè ki di twòp bagay mèt la. Monchè, jodi an, e paske m te mobilize m ba OBS. E bon, ban m pran yon ti poz, ban m pran yon ti poz pou m di tout moun pataje. M ap pran yon ti poz nan mòd Evens Aristil, m ap pran yon ti poz chanpay. Pou m pran yon ti poz chanpay, ban m lage yon ti mizik. E pou m wè, pou m wè èske moun yo, èske moun yo, kòman m ta di sa? Èske moun yo sou ret anba live la? Wè m a 19, m pral pran yon poz, m ap wè èske live la ap moute oubyen l ap pataje. Si l moute, m lage komaki a. Si l pa moute tou, e m tou di tout moun, m ap tou di tout moun babay. M ap pran yon ti poz, babay. Ok, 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 mèsi. M pran poz la, m wè la 22. Ok, nou pral pase nan paj, nou pral pase nan faz sa ki rele kwomaki a. E, ok. Nou pral pase nan faz kwomaki. Nou te wè m ajoute ekleraj mwen, se paske kwomaki a ap mande pou imaj mwen netwaye. Ann ale. Mwen vin la, sa se kamera kwomaki m. M pral seleksyone kamera nou wè deyò a. M pral fè kwomaki a, ban m voye ekran m deyò pou nou wè. Vaw, m voye ekran m deyò. La tout sa m pral fè nou pral wè. Nou wè la, mwen sou yon fon vè. Se menm studio mwen te ye talè a wè. Wè studio talè a. M tou desann kwomaki m sou li. Ok. Lè m vin sou kwomaki an, m pral seleksyone kamera m nan. M ale la, m al seleksyone kamera. Imedyatman m seleksyone kamera, nou wè li gen yon kadraj ki wouj. Ok, li gen yon kadraj ki wouj. Ok, kadraj ki wouj lan, sa vle di kamera seleksyone. Mwen al la, mwen seleksyone filtè. Filtè sa, se li menm ki pèmèt ou kapab ajoute ekleraj, ou kapab fè chroma key, ou ka fè tout bagay yo. Ok? Kounya la, lè mwen rive nan faz sa, m pral fè chroma key. Mwen seleksyone plis mwen. Ou konn sa k fè m fyè? Ou konn sa k fè m fyè? Se paske m ap fè yon travay sou Facebook, se sèl mwen k ap fè l. Menm si yon moun ta vin fè l, yo p ap janm fè l tankou m, se paske Ayisyen gen mantalite sipèsta sou moun twòp. E sa m ap fè a se li k pou chanje Ayiti. Se pou nou e nou tout ki pou renmen pou chak moun gon pwofesyon nan men yo k pou chanje Ayiti. Si nou pa gen mantalite sa Ayiti p ap janm chanje. Se sa k fè, si yon moun al sou paj Josue Kannay la, ou vizite l, ou vizite l, ou vizite l, w ap wè GTV ki se youn nan paj ki toujou ap pwomote bagay ki rele chanjman Dayiti a, ki se paj Josue Kannay li ye toujou. M ap di tout moun sa se liv Josue Kannay. Sa se liv Josue Kannay. Yon moun ou Chili, ou vle gen tout sa m ap fè la, ou vle gen bon bèt, bon konesans, rele m nan nimewo nou wè anba live la. Un point c'est tout. Ok? Ok. Kounya la m pral fè chroma key. Lè m rive la, mwen seleksyone key. Wè chroma key. Nan montaj videyo tout egziste. Toujou kenbe sa nan tèt nou. Kèlkanswa kote ou wè key, keyer, keying, rantre, Lè m pale de keyer, w ap wè, an bon anglè a, li se key. Ok, key. Ok, key. Lè w di keyer, key, key, chroma key. Ok, ki se key, keyer. Ok, keying. Depi w wè sa yo, sa vle di retire fwon dè do w. Retire fwon dè do w. Ok? M pral retire fwon dè do m, mwen fè chroma key, m klike, epi mwen vin la, li di m chroma key, m di yes, ok. Kijan nou wè m? Kòman nou wè m? Kòman nou wè m? La, mwen fwon gentan soti dè do m. M p ap etwaye l. Ok, m p ap etwaye l. Sa pa, lè m di sa pa vle di mwen menm m p ap fè l. M p ap ban nou tout sa. Ou wè ti tras sa ki nan tèt mwen la? Ou wè ti tras? Nou wè ki lejè vè yo? M ap konsève l toujou, m poko ap ban nou sa. Ok. Mwen fè ok. Kounya la m pral voye kamera m nan deyò, w ap wè m sou black. La mwen black. Ok, la mwen gen yon fon black nan do m. Mwen fè chwa m pral depoze yon logo dèyè do m. Wè logo nou wè ki te nan studio m nan, m pral voye logo sa dèyè do m. Kisa pou fè pou voye logo a dèyè do? M ale sou scène 2, m ale nan add, m ale nan Ok, m ale nan add la epi mwen tou ale nan menm pati ki rele, m ale nan imaj. M ale nan imaj. Mwen fè ok. Ok, kounya la, m ale nan browser, browse. Teacher Jean di ki pou korije m. Sa vle di mwen menm mwen di w sa m pa pale anglè. Nou wè dèyè do m gen yon pil mak la? Nou wè pil tras ki dèyè do m yo? Mwen p ap netwaye yo. Mwen kenbe sa yo. Mwen kenbe sa yo paske m pa dwe ban nou tout nèt. Pwofesè rete pwofesè e konsa YouTube ye. Ok, m p ap ban nou tout. Ok, kounya la, m al seleksyone sa, m fè ok. Epi mwen fè yeah, ok, yes. Epi, kounya la kisa m pral fè? Mwen vin voye imaj sa anba m. Anba kamera. Epi kounya mwen fè konsa. Baw! Josue Kannay on the vibe! Si w pa wè l byen, si yon moun ta ap vle pote yon kritik pou di ou wè chroma key m nan pa byen netwaye, enben m ap di w sa, se Josue Kannay ki vle l konsa. Ok, m p ap bay tout. Ok, m p ap bay tout. Malgre nou pa t kòmante pou nou te di m nou bezwen l, nou ta renmen wè l, mwen menm mwen fè kado l. Men pandan m fè kado la tou, mwen konsève teknik pou nou netwaye l la. Yon moun ki ta gen bezwen fè yon bon live ki pou pèmèt ou netwaye imaj ou jan w vle, kominike ansanm avè m. Tout tras ou wè vè ki nan tèt mwen yo la, ou kapab retire tout. Sa vle di, si n ap gade la, nou wè jan studio m nan te ye dèyè do m nan, mwen voye studio a konsa dèyè do m. Ok, se logo ki dèyè do m nan, mwen just pran e mwen fè l, mwen pran e foto a ki sou computer a, mwen voye li dèyè do m. Avèk sa, lè w wè nèg yo ap fè live, yo gen bèl bagay dèyè do yo, patiti patata, pa okipe w. Se chroma key. Chroma key lan, mwen menm, m ka netwaye l, m retire tout ti tras sa yo nèt, tras vè nou wè yo, ki vin parèt pur, pur, pur original. Ok? Banm kite kèlke, banm kite 2 minit woule, banm wè kilè li la. Li 20, banm kite 8 minit pou yon, pou moun poze kesyon. Paske gen 21 moun, m gen enpresyon yo ta bezwen yon kèk enfòmasyon. Pandan nou la, m pa gen pwoblèm, nou te poze kesyon, m ap tou reponn nou la nan live la. Ok, nou lib pou nou poze kesyon. Josué Canaille on the vibe on the street, nou gen liv. Ou menm ki Chili, kominike ansanm avè m. Ok, ou menm ki Chili, kominike ansanm avè m. M ap, ou menm ki Chili, kominike ansanm avè m. M ap voye w anlè. Se pa nan la, se pa pa wè live la ankò. Gon moun ki di l pa wè live la ankò. Misye genlè pat abòne ansanm avè m. Si l pat wè live la ankò, eskize, banm fè yon voice pou li pandan nou la. Resanb ke misye pat. Resanb ke misye pa abòne ansanm avèk live la. Frè m, frè m nou la, nou sou live la la, ok? E ou gen dwa pat abòne. Misye rele m. Eskize zanmi m, sa k ap fèt? Nou la, nou live, nou sou live la la. Ok, just tape Josué Kannay, w ap wè live la, ok? E se pwoblèm sa ki genyen pafwa. M ap tou di sa avèk tout moun. Ok. E frè m nou live wi, ou te mèt tape Josué Kannay, epi w ap wè m live. Ok, ekri Josué Kannay, w ap wè m live. Se sèl mwen menm ki rele konsa nan mond lan. Ok, e ou te mèt tape l, nou pa bezwen fin pale twòp. Ok, granmoun. Ok. E m ap tou di sa, m ap tou di sa avèk tout moun nèt ki anba live la, si ou pa abòne, ou pa klike sou ti klòch lan, dèfwa ou p ap wè m live. Paske moun sa moun sa w wè k ap rele m nan la, se yon pil moun ki toujou fanatik live la, men pafwa ou genlè pa fè tout règ yo, yo pa klike sou ti klòch la. Pou yo ka jwenn tout notifikasyon nou yo e ki pèmèt lè m live yo pa wè. E an menm tan yo toujou ap kominike avè m y ap di m pwof la m pa wè m pa wè live lan. Bon se pwoblèm nan sa paske yo sipoze toujou ou sipoze fè tout sa m di yo. Pou w abòne W ap just tape Josué Kannay, kòm ou sou live la la, w ap jis fè abòne. Lè w abòne ou pral seleksyone ti klòch lan. Ti klòch lan, depi mwen live, l ap tou moute. Ok, depi mwen live, l ap tou moute. Depi ou menm ou Chili, jan m di nou an, depi ou Chili, depi ou Chili, Ou bezwen liv sa wè Josué Kannay gen nan menl lan? Bon banm eksplike nou kiyès Josué Kannay ye. Josué Kannay se yon jèn, se yon jèn ki pa konn anyen nan domèn reyalizasyon. Sa vle di, m pat konn wè moun te konn ap fè anyen devan m pou m ta di se yon foli m gen k fè m al aprann reyalizasyon. Mwen pa konn anyen, se gade m gade, m wè m nèt mwen parèt, yon sèl bagay rive nan tèt mwen, al etidye sa k rele telekominikasyon. Dayè m gon bagay nan mwen, m pa tripotay, m pa renmen jounalis. M pa t janm konn si se jounalis m al aprann. M pa t janm konn si se. Kòman m ta di sa? M konnen tout kou fwa depi w al aprann reyalizasyon bagay sa yo, kòman w ap travay nan televizyon. M pa janm konn tout bagay sa yo. Men m pa konn ki fòs ki pouse m al aprann li. Sa m vle chak grenn moun konnen. Sa w wè ki di w fon bagay, fè l. M pa konn kisa k voye m al aprann reyalizasyon. Mwen just al aprann reyalizasyon. Epi se gade m gade m wè, pandan m nan reyalizasyon, sa vle di pandan m lekòl, m pa konn anyen. E gade m gade m wè m nan televizyon m ap travay. Bagay ki pi bèl, nèg ki nan televizyon depi dèzane tonbe rayi m. Le poukwa? Paske mwen gen yon kapasite ekstraòdinè, direktè a tonbe ap mete emisyon sou do m. Li di Josue, ou responsab tèl emisyon, ou responsab tèl emisyon, ou responsab tèl emisyon. Tout moun tonbe rayi m. Ok, tonbe rayi m paske m vin jwenn nèg yo la dig dantan nan yon televizyon epi mwen k ap pran ekstansyon. Sa vle di, gen de bagay nan lavi. Ou wè yon espri k ap di w al aprann. Gon espri ki di w ret anba live la. Pandan l di w ret anba live la epi gon lòt espri k ap di w yow li lè pou feyton an, li lè, li fè lè feyton an fò w al gad feyton an wi. Poripo. Espri ki di w ret anba yon live pou aprann nan, se li pi bon espri. Espri ki di w lè feyton an rive a wi, feyton an kisa w pral fè? W pral santi w alèz. Ou ka fin gad live la wap gad feyton an. Pito m fin pito m fin swiv live la apre sa m al gad feyton an. E pa obligasyon pou m gade l an dirèk. M vle chak grenn jèn nan peyi an konprann. Konesans pa jwèt. Sa m vin fè kado sou Facebook lan pa jwèt. Jiska prezan fè live sou Facebook m pa konnen sak fè m fè l. Ou konprann? M son fenomèn. Misye di m kibo abite nan Chili an. Mwen abite Valpalaiso, Valpalaiso, Viña del Mar. Ok? Men depi w nan blòk Santiago, ou nan blòk Rancagua, Graneros, tout sa yo se blòk lakay mwen yo ye. Ok men. Jiskaprezan m ap fè live sou Facebook, m pa konn sa k fè m fè l. Ok? Mwen just rete. Bon, on imaj mwen just gade, m santi so imaj la deranje m. Paske entènèt la vin lèd. Tout nèg anvi, ban m retire, ban m retire chroma key sa paske gen moun ki ka di, misye ap fè on live konsa epi pa konn fè chroma key. Ou konprann? So, ban m retire chroma key sa, se pa tout moun k ap konprann sa. Ban m retire chroma key a, paske m pa fin netwaye l. Ok? Wi, jan m di nou an, sa vle di, mesye dam, gen de bagay yon moun ap fè nan lavi, ou pa janm konn ki sa k ap gide w. Men yon sèl bagay, kite espri ki pèmèt ou fè yon bagay pozitif lan gide w. Yon espri ki di m fè yon live ki pou ede jèn, ok? Espri k ap di m fè yon live pou m ede jèn, se yon meyè espri ke l ye. Devwa m, mwen sipoze swiv li. Se pi gwo gras Bondye ban m. Pozitif toujou gide m. Negatif mal pou gide m. Le poukwa? Paske si m gen yon espri negatif k ap gide m, mwen konsilte yon moun. Mwen kapab m konsilte Jannzi, m konsilte Sayou, m konsilte Fara Calix, m konsilte Fleur de Lune. M ap di yo, ah, gen tèl, m gen tèl, m gen tèl bagay ki nan panse m la, men k ap di m fè tèl bagay, fè tèl bagay. Yo di m, non monchè, l p ap bon, li p ap bon monchè, si w fè l konsa l p ap bon. Ok? Imedyatman moun nan di m sa, m p ap fè l. Paske mwen gen moun pou m konsilte si m ap fè yon bagay ki pa bon. N ap di tout moun yon gran bonsoir. Bòn nwi, ke Bondye beni nou. Mwen fè kado 30 minit de plis nan lè m ta sipoze bay la. Mèsi le fèt ke nou anba live lan. Mwen swete demen, demen samdi, non, demen samdi, m pa kwè m ap live non paske mwen ap nan tounaj. Mwen gen yon feyton, m gen yon feyton m gen pou m sòti sou nan pi gwo chanèl sou YouTube ki se Bambou Panche. Ok. M gen pou m sòti sou Bambou Panche. M poko ap sòti sou paj mwen yo paske Facebook mwen pa o nivo. Nou ka di YouTube mwen ankò pa anyen. Yon moun ki vle banm love la, w pral sou YouTube mwen w ap tape Josue Kannay e w ap tape GTV menm jan. Ok, w ap wè pwodui nou. Ok, w ap wè pwodui nou. Mwen jis ap travay yon feyton, mwen pa lage li sou paj mwen, se paske paj mwen pa nan yon nivo. Bambou Panche ki se menm fanmi Josue Kannay, ok, epi nou just lage li sou Bambou Panche. Ok, e Jackson, m ap salye Jackson, Jackson fè m konnen li live sou 2 paj. On Love Brother ki se Julien Jackson, misye sou Aydonay. Ok, Adonay, Adona Olivier Julien. Misye sou, misye live sou 2 paj. Anpil love Jackson. Merci le fait que ou kapab live sou 2 paj, sa moutre m tout lanmou ke w gen pou nou. Ok, demen si Dye ve, mwen pap live, mwen ap nan yon zòn m prale depi demen maten, map vini dimanch swa, puiske dimanch swa map genyen live sou GTV. Depi yon moun moute sou paj sa wap gade live la, wa tchake l, wap jwenn bagay GTV pibliye sou paj sa, rann mwen sèvis lan, banm love lan, abòne ansanm avèk nou sou tout paj mwen yo, paske mwen se yon jèn ki renmen tout moun, mwen renmen lè yon moun banm love, mwen renmen lè yon moun moutre m ke yo renmen m. Lè w moutre m ke w renmen m, mwen ba w plis. Imajine w m ta fè live la, m t ap fini a 9 è. Pou lanmou ke nou ban mwen, mwen ban nou plis ke 30, bon, an nou di 33 minit pandan m ap pale la. Ok? Sa vle di, mwen renmen lanmou. Bondye, e sa fè m tou di yon moun, bay Bondye valè paske Bondye renmen lanmou. Men mwen menm, m se yon moun ki tankou Bondye. Mwen renmen lanmou, mwen renmen lè moun ban m valè. Depi w ban m valè, m ap ba w tout sa k anndan m. Paske sa m ap fè a la, se o pwofi de jèn ke li ye. Ok? Mwen gen yon grenn mizik, Chak fwa m ap fini live mwen ke m lage. E m toujou di sa, chak moun nan vi a gen pou y ale, e yo gen yon jou pou y ale. Si tout fwa yon jou nou ta tande Josué Kannay pa egziste ankò, n ap al chèche live Josué Kannay yo. N ap lage grenn mizik sa, pati sa Josué Kannay toujou ap lage a. Ki se lè je m fèmen. Ok. N ap di tout moun mèsi. Yeah.